Bonjou, bonswa fan mwen yo. Oh bonswa Mike. Kòman w gade m la? Depi nan wout ou fè m timid. Oh. Kamera. Mwen parèt bonswa. E poukisa kamera sa? M pa gen dwa vin ak kamera m nan oubyen? M pa di sa non. Ay. M pa ka salye w? M kapab wi. Ebyen salye m pou mwen. Sa gen la? Ou di salye w tou. Salye w ap salye m la. Bon, byen rèd mon dèyè konsa. Kòmsi, ou pa konn wè lè w ap bay moun nan yon bagay li tou lonje men l pou l pran l kòmsi l t anvi pran l. Ebyen ou pa anvi? M ap salye w, kite men w dèyè do w. Sa e vant ou, oh m ta byen anvi salye w. Ban m, ban m. Sa w gen la? M fini. Ey Mike pa kòmanse m Ban m touche vant lan. Oh, m pa gen dwa pou m woule vant. Ban m manyen bebe. Woy. Ban m manyen bebe. Oh bebe, gad gwosè vant lan. Poze Mike, pa fè m sa. A ki trip ou nan kamera epi. Non monchè. Non, ki trip w ap fè m la? Pa fè m sa. Non, pa fè m sa. Ou pa ka ap desann. Vini bebe. Oh monchè bebe. Mike, ou pa ka ap desann kamera w sou mwen w ap vin met. Pa fè m sa. Wouch, kyèt. Sa w gen la? Pa fè m sa m di w. Eben timoun sa sèl ou k pote l? Eben kòman w ap leve mayo m epi tou mete w kamera? Kòman sa? Non, ban m met, m p ap leve mayo. Mike, poze w, wouch, wè epi tou lage mayo m. Timoun sa sèl ou k te fè l, m pa gen dwa pou m manyen vant mwen. Mwen k di w pa gen dwa pou manyen vant lan? Epi? Eben w ap vin leve w ap pran kamera w ap. A lage epi tou kòman l ap redi m la? Ban m manyen vant bebe. Sa e li? Oh, vant lan ap gwo, gwo, gwo la. Kòman vant lan wo? Oh. Genlè pandan w ansent lan ou al nan spò pou vant ou plat. Pandan w ansent lan w al nan spò pou vant ou plat. M te byen bezwen vin la tou paske m gon bagay ki te enpòtan pou m pale ansanm avè w. Mwen k gen tenten pou m pale avè w tande. Ban m di w. M te gentan konnen w, wè tout sa w pral di m yo la? M gentan konnen w pral di tout. M konnen. E m trè dispoze pou m tande yo tou. Se sa. Ok, ban m pale ansanm avè w. M ap tande. Kòman w santi w? Mwen, m pa konnen yè, kòm yè m wè videyo an lage, ou tout kote, w an pepan, w ap vole sou tout kanape Jaki. Jiskaske yo fè bwa pou ou lòt bò a. Wi. Hein? Ou ansent, e pa sa? Ou ansent. Pandan w ansent lan. Pandan w ansent lan. Y ap fout ou tout kout pwen sa yo nan vant. Y ap bale yo. Men ou pa gen pwoblèm a sa. Vant lan djanm. Pa sa? M ap tande w wi. Lè w fin pale mwen m ap di w tout sa m ap di w. Ou se sèl moun ki ansent men ki pa gen pwoblèm ak ou. E pa sa? Ansent pa w lan, kòman l fèt? Ou se sèl moun tou ki ansent ki pa konn konbyen mwa l ansent. Adje. Pale non, m ap tande w wi. Ou mèt di tout sa w gen pou di wi. Ou ansent men w pa konn konbyen mwa w ansent. E w konn ki bagay m dekouvri lakay ou ankò? Tou dènyeman, m ale kot Jaki ansanm avè w. Ou sonje m te pale ansanm avè w? M te di w konsa, nou te gen pou nou t al, m te gen pou m al kay Jaki paske Jaki kite yon chanm pou mwen, li te gen yon nouvo house. Avan yè m al kay Jaki ansanm avè w, lè w wè kay lan, ou an pepan, kè w ap bat, ou gentan cho pou di m konsa. Mèt antre, mèt al nan chanm nan, w ap mande Jaki kot chanm ou li te kite pou Mike lan. Tankou ou menm, m anvi konnen, tanbou konbyen bouda w genyen? E ki jan de moun ke w ye tou? E lòt bagay m vle konnen, fòk ou reponn mwen tou wi. Èske w al nan gym pou fè vant ou plat pandan w ansent lan la? Ou pa vle vant lan moute twò wo? Al fè ti gym manman. M al fè ti abdomino. M ap tann yon repons. Premyèman, lè m t al kot Zakzak la, m t ap mande l chanm, m t ap pale tou sa, se pou m jis, pou m te ka m ka di sa, pou m te ka bese. Se jis pou m te ka m di sa. Pou m te ka bese kòlè m. Bese kòlè w. May. An! Ou vle bese kòlè w. M te kite w pale, wi. Talè, ou vle bese kòlè w. M mèt ale. Mande yon chanm. Mande yon chanm pou m te fè kisa? E konsa w ka bese kòlè w. Pou m te rete, m te mande chanm nan? Daprè ou, e sa w te panse? Kòman pou te rete an? Pou m te rete ansanm avèk w fè m te mande chanm sa, lè m t ap di moutre m chanm Mike, ban m wè sesi, ban m wè sela. E te pou mwen? Ban m tande w k ap pale. Mike, gon bagay ke w pa konnen. M p ap griyen dan m. Pou m fè w griyen dan w yon lòt fason. M t al kot Zakzak lan paske Widoo te di m vin kote l. M t al kote l, donk m wè l t ap pale, l ap poze m yon pakèt kesyon. M te mande l si se te nan yon entèvyou m te ye. Paske sa l t ap di m yo, m pa wè l gen rapò a yon moun ki chwazi soutni yon moun. Li te jis bezwen konn vi prive m, kòm yo di m pa gen vi prive, ok m asepte paske tout bagay m ap fè l sou entènèt vrèman. Men gon bagay yo pa konnen. Se vre ke yo wè m sou entènèt lan, m ap di dis, m ap di dat, men afè sekrè m li ret sekrè. Sa pou m kenbe, mwen kenbe l. E bagay, sèt istwa w ap di ke w wè m t ap vole, m t ap sesi, m t ap sela. Ki moun ki nan yon moman danje k p ap defann tèt yo, yo ka di m? An, lefèt ke m ap pote yon timoun, Jaki kenbe m, l ap fè Gaby ban m kou, non, m pa sipoze defann tèt mwen. Rete tankou yon ti sen pou m kite yo frape m pou tout moun ka wè m ansent. Se sa pou m te fè? Wi, m te vole sou kanape a pou m plonje pran Gaby. Wi, Jaki te kenbe m, mwen te detire kò m nan men l pou m te kouri. Jaki kenbe m, y ap fòse m fè yon tès, y ap fòse m fè sesi, y ap fòse m fè sela san konsantman m. Si m vle fè tès lan, m ap fè l. Men Jaki pa ka kenbe m, l ap fòse pou m fè yon tès ba li. An, pou Mike, kòm m konnen Jaki renmen filme, pou Mike te ka wè ke m ansent, pou Mike te ka gen prèv ke m ap pote yon ti bebe, se pou m te ret kanpe pou y ap bat mwen. Pa defann tèt mwen. Se sa ou te vle m fè? E vin devan w la, w mete m kanpe, w ap manyen vant mwen tankou yon ti komik, tankou yon ti makak. Mike, gen kèk bagay fò w pa fè m li, tande. Dayè m pa timoun ki rete ansanm avèk ni fanmi w, ni ou menm. Ok. Yo t ap goumen ansanm avè w. M panse ke si w te kwè wè m ap ponpe nan videyo, ou te ka wè tout sa yo tou. Yo t ap ba w kou nan vant. Non, pa t janm wè lè Jaki te kenbe m a chèz la, l ap peze vant mwen. Ou te sèlman wè mwen menm k ap ponpe sou yon kanape. Oubyen Jaki rele w nan telefòn, li di w Mike, Chama te vin la, l pa ansent vre, l t ap ponpe sou kanape, l t ap dis, li t ap dat. Timoun sa l tou yon ti bout fè anndan vant ou oubyen? Pandan y ap peze vant li an, li pa gen anyen li menm. Pandan y ap peze vant ou an, li pa gen anyen. Ou pa wè kisa ki enterese w? Son ti bout fè k anndan vant ou an. Ou pa wè kisa ki enterese w non? Ou pa bay san, ou pa gen okenn doulè. Ou djanm. Sa l ap di m la? M pa bay san, m pa anyen, m pa gen okenn doulè. Ou djanm, ou djanm, gade. Sa l ap di m la? Nèboule m. Yo te leve m te frape m atè. Ou gen chè vrenn. O, pitit mwen an di. Pitit mwen an wòch. Dan, dan, dan. Se sa. Ban m di w non. Ou pa wè kisa ki enterese w? Just rele m vin la met yon kamera pou m kanpe m ap fè makak ansanm avè w. Non, e pa pou kanpe w ap fè makak avè m non. Men ou wè yon videyo, omwen ou ta rele m ou ta di Chama kòman sa te pase, m ta eksplike w. Men si w te bezwen eksplikasyon, ou panse konsa w t ap fè l? Non, eksplikasyon an bon la tou. Met yon kamera devan m, rele m, manyen vant mwen, sesi sela, fè yon ekip makak. Chama. Se sa w wè ki enpòtan pou ou. Chama. M ap tande w, m konnen Chama m rele. Antanke yon fanm ki ansent, ou nan tout sòs. W ap goumen, patati patata. Fanm nan nan tout sòs vre paske m renmen yon pat tomat. Se sa. Paske nan tout sòs m ye la wi, li k mete m ladan. Awa, se sa granmoun. Ou janm wè fanmi m rele m rele w ap fè makak ap fè tenten. Ou janm wè sa? Petèt, petèt yo ka, yo ka. Yo ka kisa? Ou janm wè yo rele w mat. Paske pa yo bezwen w ki fè y ap rele m, fè m fè makak, peze vant, apre sa rele w. Mike, si gon bagay ki pi enpòtan w ap di m, di m li paske mwen menm gon bagay m pral di w, m ap di w li m ale. Chama, èske w ansent? Non, m pa ansent, Mike. Konbyen mwa ansent? E sa w bezwen konnen? Mike Chama pa ansent. Mike Chama pa ansent. E sa w bezwen tande? Men m di w li. Ou fini? Ou sanble yon moun ki ansent vre? Li pa konn sa l di. Èske ou sanble yon moun ki ansent? M gentan reponn kesyon lan. M ka vire m ale kounya? Oubyen si w gen yon lòt bagay w ap di, di m li. Ban m di w. Li menm a tout fanmi l yo pran m tankou yon ti komik, mache fè tenten, mache fè maka. Sa ye, bon ti komik ou ye. Enben, egzakteman, pa ou menm se Tom, ou menm ou se Jerry. De ti komik. Adje. Mike, si w fini, ban m ale. Paske wè la, wè la. Ou konn Mike e pa sa? Pou sa ki konsa, si m konn Mike. Lè w pale de si m konn Mike, de kisa w vle pale? Chama, wè si w konnen ou poze w. Pase wè kote w wè nou ye an la m ka tiye w la. M wè w pran tan w, ou pran san w. W ap pase m, w ap pase m lon farin. Ou mete m chita nan farin nan. Men m wè yo pa wè m. Pase m toufe yon sèl ak farin nan kounya. Sa vle di ou ansent. Ou ka pran kout pwen alèz. Ou ka goumen alèz. Ou djanm. Antanke yon fanm ki ansent. Ayy, ansent paw lan. Mike. Ansent paw lan m poko ka konprann li. Ansent pa vle di de pye moun nan koupe, de pwent li koupe, bouch li pa fann non. Tande, poukisa nap konplike bagay yo konsa? Ban m di w. Ou pa santi tout sa kap pase yo se ou menm ki koz? Exactement, paske se mwen ki te ansent tèt mwen. Se mwen ki nan relasyon m pou kò m. Ban m di w, tout sa k ap fèt yo la, se ou menm ki koz. Imajine w, Jackie di w konsa pou al lopital, pou nou ka wè kòman sante w ye, kòman timoun nan ye, konbyen mwa l genyen, depi l nan vant ou, tou sa, bagay sa yo. Li pale de sa ansanm avè w nenpòt 3 ou 4 fwa. Ou toujou gon tòk ou pase. Lè se pa matant ou k pa la avèk kouzin ou an ou pa pral lopital. Tou dènyeman, ou fè m konprann ou pa pral lopital lan paske ou fè yon move rèv. Menm grann ou fè yon move rèv pou ou. An, e konsa. E rèv lan kounya? Rèv. E rèv lan pase kounya? Non, fò di mwen si rèv sa pase kounya. Ou vle konn yon bagay? Yon bagay? Yon bagay m te di w lopital sesi sela, m pa prale m te fè rèv patati patata, m pa t fè rèv vrèman Mike. Ki rèv ou te fè tou? M pa t fè rèv. Men se paske. Moun tankou w ka fè rèv? Epi ou konn kisa m rayi ansanm avè l? Li poze w yon kesyon w ap reponn. Ebyen moun tankou m pa t ap janm ka fè rèv. Bon moun tankou m ranmase w, kijan l ta pral fè fè rèv? Se sa. Hein? Ki enèji w pote? Wi, se sa. M pa t fè rèv Mike. Paske m te vin santi m wont. Se pa Zakzak ki ansent mwen. Se pa Zakzak m te renmen. Paske pou mwen, premye al lopital, se Zakzak ki pral rale kòb nan pòch li pou l mennen m lopital. E ou menm, ou son pa itil? E ou menm swadizan ki pral papa, ki pral pran responsablite pitit, ki pral fè sesi, ki pral fè sela. E depi kounye a ou pa ka jere yon ti bagay lopital. Ou konnen w sanwont anpil. M konnen m sanwont anpil. Chama, ou sanwont amò. Ou bliye tou dènyeman nan ti kwen lòt bò an, lè m te di w konsa, nou pral lopital nan, m te montre w m te prete 300 dola nan men zanmi m. Montre w m prete 300 dola nan men zanmi m. Ou pi sanwont. Konn sa fè w pi sanwont? Ou bliye kisa w te di. Ou vin ak kòb la, ou moutre m, ou di nou pral pase dèyè zakzak. Zakzak, o kòb sa. E te lan moman sa. Ki twòp tande m tou. Pa fè m sa. O kòb sa, n ap kite l, n ap al fè lòt bagay avè l, n ap al fè sesi avè l, n ap pran kòb zakzak lan pou n al lopital. Ou bliye kisa w te di? Memwa w kout. Memwa w pa sipoze kout konsa. Memwa w kout tou, si se sèlman sa w sonje. M te di sa. M te di si toutfwa Jaki. Pa mennen nou lopital la. E pandan se tan w konn Jaki chita, l ap tann nou pou lopital. E paske l te chita ap tann nou menm wi ki fè m te di sa. E paske l te chita. M kòmanse pa ka kanpe la ankò paske vant mwen ap fè m mal. Nan dèyè w vant ou ap fè w mal. Sa pa gade m. M di w konsa. Ebyen li pa janm ka gade w. Kijan l ap al fè gade w? Kijan l ap al fè gade w? M di w konsa, nou pral lopital nan m gen 300 dola. Men m di w e lan menm moman sa Jaki tou rele m pou n al lopital nan. E ou te gentan al lakay nèg lan w pale, ou ouvè gòj ou an. Ou pale ansanm avèk nèg lan, nèg lan ap tann nou. M di w ann pase al dèyè nèg lan. Si toutfwa e trip l ap trip, m gen kòb lan deja, nou pral lopital lan. Men, m pa ka fè diskisyon, ou tande wè m di w vant m ap fè m mal, m pa menm ka kanpe menm. Vant ou ap fè w mal, sa w gen la? Vant m ap fè m mal, m di w, pa tande vant mwen ap fè m mal. Sa vant ou genyen l ap fè w mal? An Mike, m pran tout kou sa yo lòt bò kot Jackie, w mande m sa vant mwen genyen l ap fè m mal lan? Ou pran tout kou. E kounya vant ou ap fè w mal? Oh, gade yon tenten mesye. Ou dòmi ou leve pandan m ap pale ansanm avè w, pandan m ap pale ansanm avè w nan vant ou gentan ap fè w mal. M pa ka kanpe vre non. Ti richin anba ti vant. Sa k rele ti richin? A pa l ap di m ti richin anba ti vant. Sa w ap di m la? E pa mwen w ap leve sou mwen la? Kòman m ti richin m anba ti vant? Anba ti vant. M konnen. E pandan m ap pale ansanm avè w la, ou gentan santi doulè. Mike, fè vit, fè vit, vant m ap fè m mal vre. Wè sa m rayi ansanm avè l la wi. On ti fi zenyèz mesye. Mwen k zenyèz oubyen ou menm ki kanpe la sou fè zen? Ou gentan malad la hein. M malad tou, vant mwen ap fè m mal tou. Se pou mwen vant fè mal, vant fè mal ou an te mèt tiye w, li te mèt rache tout trip ou. Ban m ale, ban m ale, m ale. Bon ale, ale non. Mike. Mbe ban m chita. Bon chita. M ap fè yon videyo, kanpe la papa. M ap fè yon videyo fè konprann bon ale, ale ki bon. Anba ti vant, ti richin. M konnen w t ap gentan gen doulè. Kès Mike, wè sa w ap plede di m sa la ankò, l p ap bon m avè w non. Se sa. Kòman m anba ti vant m ti richin? Sa vle di vant mwen p ap fè m mal vre? Bon e sa w tande m di w menm wi. Ki vant k ap fè w mal ou an? Ou gen vant k ap fè w mal la? E pa dan m griyen ansanm avè w twòp. Ou wè kan ban m koupe videyo an paske gen de bagay m p ap ka filme. M pral koresponn avè w. Woy! Timoun, timoun mèsi anpil, mèsi anpil. Oh, bon m di w, gen de bagay m p ap filme. Gen de bagay m p ap filme. Ban m koresponn avè w.